Bon, nou pèdi 4 a 2. Ban m avi pa w sou match jodi a, frè m. Monchè, jodi a la nou jwe yon sipè match. M panse ke nan 4 an ankò n ap tounen e nou va fè mye. Men ban m yon ti ide, paske premye mitan, dezyèm mitan, paske nan tout match yo nou toujou mal jwe nan premye mitan, dezyèm mitan nou bay men nou, men match sa. Match jodi a la, se match sa n t ap tann depi nan premye match la nan men nèg. Ok, ok. Se sa n t ap tann. Si n te bay pèfòmans nou fè jodi a la, si n te bay nan premye match la, nan dezyèm match la, byen ke gen ti erè nan match yo menm jan, gen ti erè abitraj, men m panse ke nou gon bèl ekip, m felisite nèg yo epi an 4 an ankò. Ok, men sou 10, kouman w t ap bay jwè yo jodi a sou 10? Fòmasyon an, jan nèg yo te kanpe a. Monchè, kòm nou pèdi, ou pa ka di 10 sou 10. Ou konprann sa m di nou, ou pa ka di 10 sou 10 paske nou pèdi. Si nou te genyen, nou ta ka ba nèg yo 10 sou 10. Men m ap bay nèg yo yon 8. On 8 kanmenm. On 8 kanmenm. Men kounye a la, jan nou t ap plede pale, nou te di nou te bezwen Migné ale, tout bagay. Èske nou toujou kenbe menm koutim nan pou Migné ale antrenè a? Monchè, fò Migné ale. Ah, bon bagay. Menm si nou te bat jodi a, m toujou ale. Fò Migné ale. Klè, klè. M panse ke n ap chèche yon coach, petèt ki wè pi lwen. Nou wè diferans lan, Nazon, a Pierrot, ansanm avèk, kòman misye rele, Isidore ansanm a Lenny, nou wè diferans lan. Mezanmi, nèg yo pran nèg yo mete yo sou ban, mete Pierrot. Ou wè diferans lan lè yo mete 2 nèg sa, ou pa wè? Rapid vit nou gentan pran gòl. Wi, rapid vit, rapid vit. Monchè, se, m kontan ke Isidore fè yon gòl paske li t ap vin nan match lan, se, li vin nan, I mean, nan ekip la, e misye potko make gòl pa l la. Potko make pou mondyal la. M kontan misye make, m kontan pou misye, misye make gòl pa l la. M panse ke nan 4 an ankò, n ap vini. Antouka, Grenadye alaso. Grenadye alaso, sa ki moun zafè yo. Bon bagay, bon bagay.